Bonjou ou bonswa tout fanatik Verite a pa Kache k ap tande n nan minit sa. Nou di w mèsi pou ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki toujou ede n pataje videyo yo, ki toujou kite kòmantè pou nou. Nou di w mèsi pou sa. Enben jodi a se toujou avèk yon jwa, avèk yon gran jwa pou nou nan priyè di maten avèk ou. Ebyen ou menm ki gen Bib ou, ouvè l ansanm avèk nou, se nan Som 13. M ap li pou ou. Konbyen tan ankò w a bliye m, Senyè? Genlè ou bliye m nèt. Konbyen tan ankò m ap rete san m pa wè ou? Konbyen tan ankò pou m soufri? Konbyen tan ankò pou m gen lapenn nan kè mwen? Pou m gen lapenn lajounen kou lannuit? Konbyen tan ankò lènmi m yo va pilonnen m anba pye yo? Gade m non, Senyè! Reponn mwen non, Bondye mwen! Kenbe m pou m pa soufri. Konsa, moun k ap pèsekite m yo p ap ka di, Nou fini avè l. Yo p ap gen chans wè m tonbe pou yo kontan. Pou mwen menm, se sou ou menm mwen konte, paske ou renmen m anpil. Kè m kontan, paske ou delivre mwen. M ap chante pou Senyè a, paske li te bon pou mwen. Amèn. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye akonpanye w. Ebyen nan minit sa, nou pral lapriyè Bondye pou n mande l sekou. Paske lè eprèv yo vini, lè maladi yo vini, lè ka lanmò yo vini, lè nou wè peyi a ap travèse yon eprèv, lè nou wè tout bagay ap vire tèt anba, ebyen nou bezwen mande Bondye sekou. Chak peyi gen yon pwoblèm. Kèlkeswa nan peyi ou ye a, gen yon pwoblèm. Gen yon bagay ki pa ale byen. Ebyen se pa ou menm ki ka rezoud li, men se Letènèl, Bondye ki gen tout pouvwa. Ebyen se li ki ka rezoud li. Ebyen nan minit sa, ou bezwen al mande Letènèl sekou pou l chanje bagay yo. Paske nou wè bagay yo ap vire tèt anba. Nou bezwen mande Letènèl sekou. Paske jan sitiyasyon an ye la, se pa nou ki ka rezoud pwoblèm nan. Ebyen nan minit sa, ann al devan Bondye n nan. Ann al devan Sovè n nan. Ann al devan Wa n nan. Nou konnen l ka sekoure n. Li konn fè l. E l ka fè l. E l ap kontinye fè l. Ou menm k ap tande m nan minit sa, pran pozisyon ki bon pou ou a, pou n al lapriyè Bondye ki gen tout pouvwa. Konsa, moun k ap pèsekite m yo p ap ka di, Nou fini avè l. Yo p ap gen chans wè m tonbe pou yo kontan. Bondye Toupwisan, ki gen tout pouvwa nan syèl la ak sou tè a. Bondye ki se kòmansman e finisman. Wa dè wa, Jewova, nan minit sa, nou enbleman pwostène devan w, devan majeste w, devan pouvwa w, devan tout otorite w, pou nou vin di w mèsi. Mèsi, chè Senyè, dèske ou te fè nou pase yon si bèl nwit, kote anyen mal pa t rive nou, kote nou te dòmi e nou leve. Nou konnen lè nou dòmi, Satan ap fè anpil plan dèyè nou. Men nou konnen Chè Senyè, ou toujou la, w ap kenbe nou. Ou toujou la ap ban nou sekou. Ou toujou la ap ban nou viktwa nan dòmi kou nan je klè. Nou di w mèsi, Bondye. Mèsi pou tout sa w reyalize nan lavi n e pou tout sa w ap kontinye reyalize nan lavi n. Mèsi, Bondye, pou chak grenn moun ou fè leve maten an byen vivan. Kote yo t al dòmi, ou fè yo leve. Mèsi pou fanmi nou ou fè leve maten an. Mèsi pou chak grenn moun, chak fanmi nou, chak matant nou, kouzen n, sè n, ou fè nou leve maten an. Nou di w mèsi pou sa. Nou p ap janm ka fin di w mèsi. Mèsi pou chak grenn moun ki leve byen vivan maten an. Nan minit sa a, chè Senyè, nou mande w padon pou peche nou yo. Nou konnen, chè Senyè, peche nou wouj tankou san. Men avèk san Jezi ki te vin mouri sou le bwa di kalvè pou nou, nou konnen ou ka efase peche n yo. Nou konnen nou peche an palan, nan panse n, nan aksyon n nou peche. Men nou konnen ou ka lave n, ou ka pirifye n, Bondye. Nan minit sa a, nou mande w padon pou peche chak grenn moun. Chak grenn moun k ap tande n nan minit sa a, nou mande w padon pou peche yo. Nou konnen, chè Senyè, peche yo wouj tankou san, men w ka lave yo, fè yo blan tankou lanèj. Nou konnen w ka lave yo, fè yo blan tankou lanèj. Nou konnen Pitit ou Jezi Kris te vin mouri sur le bois du calvaire pou peche nou yo. Nou konnen w ka lave peche nou yo, fè nou blan pase lanèj. Nan minit sa, Bondye, nou mande w, chè Senyè, sekou. Sekou n pa soti lòt kote, men se nan ou l soti. Se nan ou nou kwè. Se ou n ap sèvi, men nou mande w sekou. Men, chè Senyè, jan nou wè bagay yo ap vire tèt anba la, si w pa ban nou sekou, chè Senyè, mechan ap fini avèk nou nèt. Nou bezwen sekou w, chè Senyè, pou nou venk mechan, pou nou venk plan dyab la. Paske dyab la, l ap fè bagay pou li atake nou de jou an jou. L ap vini avèk nouvo metòd pou atake nou de jou an jou. Men nou mande w sekou. Nou konnen ou ka ban nou sekou. Nou konnen ou ka fè l. Men nou mande w sekou, chè Senyè. Jan nou wè peyi yo ap vire tèt anba, jan tout limanite afekte pa yon maladi. Men nou konnen ou ka ban nou sekou, chè Senyè. Maladi sa a, li pa travèse nou. Maladi sa a pa ka atake nou, paske n avèk sekou. Nou konnen, chè Senyè, ou ka fè l. Ou abitye fè l e w ap fè l pou nou. Nou di w, chè Senyè, nou deklare sou lavi chak grenn moun nan minit sa, ke nan pwoblèm yo ye a, ke w ba yo sekou, chè Senyè. Nan tribilasyon yo ye a, ke w sekoure yo, chè Senyè. Nan pwoblèm yo ye a, ke w sekoure yo. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke w avèk yo. Ke w kontwole lespri yo, ke w kontwole nanm yo. Pou yo pa boulvèse, chè Senyè. Paske ou di nan pawòl ou, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en Jésus-Christ. Enben, kè nou p ap twouble pou tout sa nou wè k ap pase. Men nou bezwen sekou ou, chè Senyè. Paske nou menm lòm, nou se yon èt ki fèb. Nou konnen mechan ap fè anpil bagay pou l twomatize n. Men nou konnen ou ka ban nou sekou. Men nou konnen, chè Senyè, ou ka ban nou sekou. Paske sekou ap retire tout twoub sa yo, ap retire pwoblèm sa yo, ap retire maladi sa yo, ap retire tribilasyon sa yo. ap retire lanmò sa yo. Men nou mande w sekou, chè Senyè. Kote frè nou yo, sè nou yo ap pase anba yon pandemi. Kote frè nou yo avèk sè nou yo, yo prale youn pa youn. Men nou mande w, chè Senyè, ban nou sekou. Ban nou sekou, chè Senyè, pou nou venk plan dyab yo. Paske mechan ap fè anpil bagay pou venk nou. Men nou konnen Bondye, avèk sekou w, mechan p ap ka rive venk nou. Avèk sekou w, nou ka fè anpil, chè Senyè. Men nou mande w sekou. Kote, chè Senyè? Nou vle dekouraje, men nou mande w ban nou fòs nan feblès nou. Nou konnen nou fèb nan zo, nou fèb nan chè, nou fèb espirityèlman. Men nou mande w ban nou fòs. Ban nou fòs nan zo nou. Ban nou fòs nan chè nou. Ban nou fòs espirityèlman, chè Senyè. Paske nou konnen mechan ap atake nou a chak enstan. Si w pa t la, chè Senyè, sa nou t ap fè? Lè eprèv yo vini, lè tribilasyon yo vini, nou ta ale deja. Nou ta tonbe deja. Mechan ta ri sou nou deja. Men gras ou menm ki la, ou kenbe nou nan amou w, nan fidelite w, nan konpasyon w. Ou kenbe nou, nou pa bon. Men w toujou ban nou sekou depi n fèt. E nou konnen, chè Senyè, w ap ban nou sekou nan moman sa, nan minit sa. Jiskaske ou va pran nou, retire nou sou tè sa. Nou mande w sekou, chè Senyè. Nou di w mèsi, nou konnen ou va ban nou sekou. Nou di w mèsi, mèsi nan non Pitit ou, Jezi Kris ki te vin mouri sur le bwa di Kalvè pou nou. Amèn, amèn, amèn. Mèsi pou ou menm ki t ap tande nou nan minit sa. Nou di w mèsi. Mande w va toujou pa ede n pataje videyo yo, kòmante, like. Plis priyè di maten, pou plis pawòl. Si w ta bloke nan yon vèsè, si w ta bloke nan yon chapit, ebyen ou kapab kontakte nou nan 49 32 57 27. Mèsi. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye avèk ou.